500 dola pou pitit pase. Y ap stigmatize nou. Lè n ap pale, yo di nou, a bouda malad. Lè n ap motive, lè nou ap motive, yo di nou, a bouda malad. E tout gen maladi a tou. Pi fò nan, pi fò nan gen maladi a tou. Ebyen, pi fò, pi fò, pi fò nan lopital la. Pi fò moun nan chofè k ap travay la la. Lè yo fè nou bay lis, nou mete 1 an. E nèg la nan lekòl, li pran lèt, li pran lekòl la. Epi li di l ap peye lajan pou soti. E timoun nou yo, nou pa jwenn asistans, nou pa jwenn anyen, nou pa jwenn anyen. Vòlè yo. Lè m mande, aba pou doktè Guerrier, aba pou Enock, aba pou Michel. Se yo k ap sibi, e yo k ap fè nou sibi kounye a la. Anmwey! Se sa pi mal. Sa pi mal, se sa pi mal. Nonm nan gen koko nan mouda l wi. Zanmi telespektatè Jounal 9 yo, jan n ap swiv lan e nou an dirèk dedan lopital jeneral kote ke moun ki ap viv avèk jèm sida yo ap fè de mouvman de revandikasyon nan lide pou yo ka reklame pi bon kondisyon lavi avèk sa ki revyen ke responsab yo pa vle ba yo li. Pa egzanp, yo gen kòb yo ap reklame ki se 400 dola, y ap reklame medikaman ke yo pa ba yo jiskaprezan. Yo, jan n ap konstate la nan Ok. Paske ou ka pran nan fè bagay, ou ka pran nan am blanch, nan aksidan, san. E yon manman k ap pote yon pitit li ka ba yo. Ou konprann sa m di w lan? Nou menm ki la a, si nou pa janm ap fè peyi a chak 3 mwa, ou p ap janm ka konnen, ou konprann? Se yon maladi pou li ye. Yon sèl bagay se priye pou priye, men sa poko janm anyen se yon maladi. M pa fè tansyon, m pa fè kè, ou konprann? M fè sa m vle ak kò m. Il sifi ke chak maten, chak maten ou pran medikaman. Depi ke ou pa pran medikaman ou dezyèm. Ou dezyèm, de pa. Ki sentòm ou kapab santi lè. Konbyen tan ou genyen depi w ap viv ak maladi an? Ki sentòm ou te santi? Sentòm? Non, anyen. Il sifi ke m t al nan yon maryaj Gonayiv, m te manman, epi m fè depistaj volontè la, m fè kòm yon tip, epi yo di m se pa ti mesye, nan 3 mwa al fè yon sant pou lopital ki pi prè m, piske m pa abite pi lwen. Apre 3 mwa, m vin fè l, men lè yo di w ap ret la pou 3 mwa, ou endetèmine, sètadi ke ou sèke, ou pa resevwa, Se te menm m ta vole nan kòlèg mwen. Se te mwen m ta vole nan kòlèg mwen. Manouchka, w jwenn? Ou jwenn Manouchka? Konbyen tan ou genyen depi w ap viv ak maladi a? Se lontan, se jan nou asante. Non, apa, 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 apa. Pa nou pase, wi, paske y ap maltrete nou isi, pa Nou fè yon tande, Avi a Viv yon manifestasyon, yon òganizasyon, mwen menm pèsonèlman, chak, yo fè kòmsi nou pa konn. Yo minimize nou. Chak mesaj y ap lanse devan ministè, se paran kowòdonatris la, se Maria. Konprann? Wè si moun sa yo ti djòb, son djòb la gen. sibi nou move trètman, paske yo pa leve pou finansye nou, yo konnen yo byen konpòte nou, men nou menm n ap sibi. Jounen jodi a, PVVIH la egare ankò, epi nou vle pran radyo, nou vle pran televizyon, pou n fè baryè de fon yo konnen kisa n ap sibi. Avèk sa k alenteryè valiz la ki rete avèk timoun la. Ayisyen, ayisyen. Men, se pa nan kovid 19 la, wi. Se yon bagay ki mansyèl, non. Se yon bagay okazyonèl, wi, paske nou vilnerab. Men sa k anndan valiz yo pa reprezante anyen pou 500 moun. Malgre ke pou ki la moun, yo vòlè bagay la. Ou konprann? Mentnan gen lopital ki serye, tankou Chancel, Lapè premye, ki bay 400 000 dola. Eliaza Germain et autres. Men isi a, se pa nou. Ou konprann? Men nou menm, al gade nan ki sikonstans y ap maltrete nou. Nou wè benefisye bagay sa yo la, gade, wè, wè, misye pa t nan anyen, wè, wè li, misye pa t nan anyen, wè. Voye l pou vòlè, l ap maske kò l, l ap maske kò l. Ah, gen moun ki pa gen maladi ap vin pran la? Wi. Ou konprann? Gen tou k ap kache. Ou konprann? Y ap kache, y ap al devan laprès. Èske w konprann? Yo pran yo an kachèt la. Men, ti nonm sa a, se konyen l ap konyen fanm pou sak la menm, misye. Misye. Èske w konprann? Donk se konsa, laprès, sa gen la, gen la. Sa gen la. Ou tande? Ou tande? Ou tande? Ou tande bagay la? Ou tande? Yo fèmen. Ou tande? Yo lach. Gade misye la nan bagay la menm, yo pa di sa.